Bonjou, bonswa tout moun. Sa depann de lè w ap gade videyo sa. M ap di nou, m ap di mèsi avèk tout moun ki sipòte m nan videyo m yo, ki toujou like, ki toujou kòmante, ki avèk moun ki abòne avè m yo tou. E pou m te fè yon videyo avan yè kote ke m te pale nou kijan pou nou kapab fè telefòn nou fè 5 jou avèk chaj, men gen anpil moun ki te ekri m, tankou moun sa yo la. Moun sa yo te ekri m, yo te di m pa yo a pa mache e gen lòt moun ki te felisite m. Men, moun ki te di pa yo a pa mache a, m ap vin avèk videyo a pou nou. Se rete konekte avèk chanèl la e m ap vin avèk videyo a pou nou pou m kapab pote solisyon pou nou. Ok, ann pase nan videyo a. Nan videyo m pote pou nou jodi a la, m vin montre ou e lè w ap ekri a yon moun kijan pou ou te mèt li mesaj moun nan epi w ap wè l ap moute konsa, l ap moute 2 ti ba nan telefòn moun nan kòmsi m ta di w ou jwenn mesaj la men ou poko li l. Kit w ap ekri a moun nan, w ap wè l ap moute konsa men 2 ti flèch sa yo, yo p ap janm moute vè nan pa moun nan. Moun nan ap panse ou jwenn mesaj la, men l ap wè ou pako li l. Kijan w kapab fè sa? M ap tounen pou m montre nou. Sa se WhatsApp Delta m itilize mwen menm. M ap mete l nan deskripsyon videyo a pou nou. Ou menm ki ta renmen itilize l tou, se yon bon WhatsApp li ye, li bay anpil posiblite. Li nòmal. M ap mete lyen li an nan deskripsyon videyo a pou nou, pou nou kapab al telechaje l. Ok, pou fè sa, ou prale nan paramèt anba la. Epi lè w rive nan paramèt, w ap klike la sou pwofil ou a. Lè w rive la, w ap klike sou kont. Ok. Konfidansyalite. La, men opsyon an mezanmi. Men ni. Confirmation de lecture. Wè la li aktive. W ap dezaktive l. Ok. Wè la li gentan dezaktive. Depi w fin dezaktive l, depi w ekri moun nan, oubyen moun nan ekri w, w ap wè ti flèch yo, yo p ap moute an vè. Y ap moute jan w wè m montre w la la. Men ni moun nan ap panse ou poko li mesaj li voye ba ou yo. Moun nan ap ekri avè w e ti flèch la p ap moute vè. Depi moun nan ap ekri w, l ap toujou wè ti flèch la pa moute vè. Sa vle di l ap panse ou jwenn mesaj la e li ou pako li l. Se videyo sa m te pote pou ou jodi a la, m ap mande w pou w kapab abòne a chanèl la, peze ti klòch la pou chak lè n lage videyo pou w kapab jwenn li. N ale, randevou a la pwochèn.